E guys, sa k ap fèt, sa k ap fèt, sa k ap fèt guys, so m espere ke nou anfòm guys, so mèsi pou ankourajman nou, so nan lòt prank lan guys, so pataje pou nou mezanmi, so m wè nou like, so abòne, e mèsi anpil. Jodi a m tounen ankò pou yon lòt dezyèm prank guys, pou yon lòt dezyèm prank, so kounya la guys, sa ke m vin fè la kounya la guys, e m just man kòmsi m ta pou di w la, m vin pote yon dezyèm prank pou nou, men guys, sa p ap dous menm non guys, m p ap di anyen, m p ap di nou kisa l ye non, so m ap kite nou gade l, epi lè nou gade l, so n ap wè kisa m pral fè a guys. Men sa, m ap gade, m ap gade, m ap gade reyaksyon, so m ap gade ki reyaksyon sa ap gen dèyè l, ou konprann? So ann rete swiv ansanm guys, m p ap menm koupe kamera, so madanm mwen soti deyò a la, m p ap kòmsi pale guys pou l pa, si l ap vini pou l pa konnen. Li sot deyò a la guys, kounya la menm m gentan di ban m enstale kamera m, kòmsi m gen 2 3 jou la m pa lage, m di ban m lage sa guys. Antouka n ap swiv pou nou wè, n ap swiv reyaksyon guys. M ap fè nou sipriz, m ap kite l sipriz pou nou, m p ap di nou kisa m pral di l la, so m ap wè ki reyaksyon l. Ok guys. Ban m gade si l ap vini guys. Prep, prep, prep. Ah, m la, m poze la, bagay sa yo la, m poze. Ah, ou gentan vini, ou gentan vini sot dèyè, sot al dèyè a. Antre non, antre non, m bezwen pale yon bagay avè w la. M bezwen pale yon bagay avè w, antre m ka pale yon bagay avè w la, bagay sa. Sa w konnen k pase? E yon bagay m vle di w men m pa konnen si w ap pran sa mal, bagay sa, yon bagay m vle di w la. Oh! Apa w kouran la, apa e nan telefòn mwen an, apa e sou, e pa e nan mari m nan w ap souye telefòn ou nan. Yon bagay m ap di w la, bagay sa, m pa konnen, m pa vle w pran sa mal non. Chè, ou wè kòmsi men, ou wè kòman men, ou wè kòman Sendomeng pa bon, bagay sa yo, Sendomeng pa gen anyen ladan l, e m te sòti men, m gon moun ki fè m yon pwopozisyon, bagay sa. Men mwen, pou mwen, m wè l pa fin tèlman. Non, an bon, m ta pou di se yon travay li ye, men kòmsi ki pa nenpòt travay, ou konprann mwen? Se, kisa l te ye? Mwen pwomèt mwen w p ap fache bagay sa tou, kòmsi m pa konnen si w ap fache bagay. Non, sa depan, paske si w ap pale, fò m tande w avan, m pa ka di m ap fache. Fò w di m avan sa. E sa ke l ye, m te sòti epi m gon nèg kòmsi, bon, m ta pou di l pa nèg pase li di konsa, kòmsi depi m ta kòmsi just mwen, e ou di w p ap fache? Non, wi pale a. E lè w pa di m bagay la ki fè m ap fache pou sa. Non, non, ou pa di konn. Si w di se nèg la ki di konsa yon travay ou pral fè pou fè anpil tan deyò. Non, e pa travay pral fè anpil tan deyò bagay sa. Nou nan moman la, nou konnen, nou bezwen kòb, pa vre nou bezwen kòb. Just mwen epi, li te di m konsa, depi kòmsi m just mwen kòmsi fè bagay ansanm avè l, l ap ban mwen 30 mil pèso. Bon, lè m gade 30 mil pèso, bon, se yon bèl kòb li ye, m di, m pa. Kijan, kijan? Li di konsa kòmsi. Nan mwen, jan moun yo konn di l la, m pa vle kòmsi entèprete l mal, kòmsi pa masisi, masisi, men kòmsi m pa vle entèprete l mal konsa, mwen menm, tout moun gen chwa yo. Li di konsa. Masisi w di wi. Wi, kòmsi se pa kòmsi bagay kòmsi. Kounya tonbe nan masisi. Ah, e pa de kesyon nan masisi ou menm, ki masisi sa? Li di mwen, li ta renmen m fè yon bagay ansanm avè l, men l ap ban m 30 mil pesos, 30 mil goud, Non, tande m, e pa 30 mil goud ayisyen non, 30 mil pesos. Non, tande m, tande m, tande m. Tankou la, men si m konnen sitiyasyon an pa bon vre, bagay yo pa bon, pa bon nan yon fason ke m konnen bagay yo pa bon. Kounya ou pral fè yon vakabon moute sou do w, fè E pa sou mwen, gade monchè, e pa sou mwen, e pa li k ap fè avè m non, e mwen k ap fè avè l. Men ou gentan konnen moun nan k ap peye w. Wa te men sa l Non, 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 li pa fè avè m, non, non, li pa ka fè avè m. E kondisyon m bat kò. Li di konsa, se sèlman mwen menm k ap fè kanal pou li. Malgre se mwen k ap fè kanal la, li menm li pa fè mwen. Mwen, oh, m pral bay moun, m pral bay moun e jwe nan reyon dèyè m. Non monchè, m pa dakò bagay sa monchè. Kounye a tout li prè fè masisi. Non, pa di sa. Ah, men li te nan tèt ou pa wè. Li pa nan tèt mwen ou menm, li pa nan tèt mwen. E ou gad sa m di li m pap, m te di w m ap di w sa men si m te fè l san m pa t di w m t antre a kòb la w ta pral di bagay non, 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 non. Wè m di w sa men pa, piga w, piga w fè m, piga w fè m fache. Moun pa janm konn moun vre, moun pa janm konn moun. Kounye a ide a masisi nan tèt ou. Ke pa ide masisi, men èske, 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 èske nou pa bezwen kòb? Non, men poukisa Bondye ba nou de men? Vini. Nou gen de men, se vre, men on peyi, moun pa ka soti pou al travay, polis tout kwen, migrasyon tout kote. Bon, on kòb, on kòb kòmsi fasil konsa menm. Pa gen anyen difisil nou mete de men. M pa dakò bagay sa monchè. Kounya, kounya m pral dòmi a on nèg dèyè do m, nèg la sa diske m gentan konnen, on lòt nèg gentan, wè depi salte a mwen m pa dakò non. Ban m di w, tande non, ban m di w. Wè la, depi m neke kòmsi just man. M i mèt de kòmsi de kapòt bagay sa yo. M mete, m mete la. E pa konsa m ap fè l non. M mete de ladann la. Ou men si bon, si posib ata 3, 4 m ka mete menm. E sèlman e kòb la m bezwen fè. Dakò l konsa. E kòb la m bezwen fè. Ou konn wè moun mache ak foul? Èske ou konn wè moun mache ak foul? Ou menm ou genlè se yon moun k ap mouri, ou genlè ne pou mouri malere menm. Ou genlè ne pou mouri malere. Gen bagay pou moun pa fè paske ou al vòlè, ou al vòlò. M pa pral vòlè, sa e pa vòlè li ye. Sa e pa vòlè li ye. Se yon lajan, se yon lajan ki vini tou fèt bay sa, ou konprann? Se yon lajan ki tou prepare li ye menm. Depi moun renmen lajan fasil, whatever sa l te ye a, w ap twouve mal, w ap twouve mal. Lajan sa l pa fasil. Sa lajan fasil li ye. Lajan sa pa fasil paske fò m gouye. Si m ap fè yon bagay fò m gouye. Enben se di m ap fè m mal. Lajan pa fèt fasil. Men m di w la. Kounya la menm se, m pap, yon sèl, yon sèl fwa, yon sèl fwa m ap gen mwen fè sa l ap tou bliye m, m ap tou bliye l tou. M ap mete fin pran 30 mil goud la. Kounya pou m chita la m ta kay bèk pou masisi ap rele m. M ap mete fin pran 30 mil goud la. Mwen pa nan bagay sa, kite bagay sa. Non, li pap rele m nan lari, e se yon bagay, se yon bagay, se yon bagay yon sèl fwa. Depi kilè ou konn wè masisi bliye moun? Masisi pa bliye moun non. Non mwen, enben se kondisyon m ap pran ansanm avè l. M ap fenke fin fè sa, depi m fin fè sa ansanm avè l, l ap tou bliye m. Tou bliye m kòmsi m pa, kòmsi m pa t rekonèt li, li pa t rekonèt mwen. Ou konprann? E sèlman kòmsi yon bagay bon, o. Ah monchè, bon mwen e pa. Wa serye, ma ou te serye, wa serye. M serye, m serye menm. Si w te di konsa ou ta vin dakò bagay sa, ou ta vin dakò bagay sa, ou ta konnen dja ide a pa nan tèt ou. Ide, ide a, ide a, ide fo moun serye pa nan tèt ou. Ide a nan tèt mwen menm, ide a nan tèt mwen, ban m di w yon bagay. Èske lè w fè yon kòb, èske e pa travay ou travay pou fè kòb la? Enben w travay, ou rele sa travay. Vwala. Men kòmsi m ta pou di w men èske ou pa wè yon moman menn moun pa ka soti pou al travay menn, fò w peye bil, bagay sa yo menn, fò w peye bil, bagay sa yo, w ap mete w la menn. Kite m fè sa menn, jès m jès mwen pran 30 mil goud la, yon bagay nan, nan, tann, bon. Se konsi e tope ou te tope m. Ou pa t konn sa? Non monchè, se yon deal li ye, pa bagay. Se konsi e tope ou te tope m ale di w konnen bagay yo bon pou ou, mwen m pa konnen depi kilè ou nan antre bagay pou masisi, m pa konn anyen mwen menm. Èske si m ta, si m ta, si m ta gen 30 mil goud la la nan moman m pale avè w la la, èske l pa t ap itil mwen? Èske l pa t ap itil nou? Non, si m te ta konnen lajan e pwòp li ye, lajan sa pa yon lajan pwòp l ap ye. Oh! Kòman lajan pa lajan pwòp la? Bon e pa vòlè m vòlè l, e pa moun m touye, epi lajan p ap lajan pwòp ou menm. Ah monchè. Ou dakò twonpe m, ou dakò fè masisi, ou dakò lajan fasil, ou dakò lajan fasil. Tande, antouka mwen respekte w, se paske kòmsi m ta m konnen m gon moun k ap viv nan kay ansanm avè m, bagay sa yo, bon m chwazi m ba l, m ba l kòmsi valè l merite a, m ba l, m ba l, m ba l kòmsi m ba l respè, sa te fèt m pa t chwazi fè sa kòmsi san ke, san m pa t di w sa, antouka ou pa vle mwen m ap fè l mwen, vle pa vle m ap fè l mwen, m ap fè l, m ap fè l, m p ap kite kòb sa ale monchè, oh oh. On bagay on ti fasil menn. Bon sa pi mal la e pa nan e pa e pa nan reyon dèyè m non l ap jwe a e pa nan reyon dèyè m non se mwen k pral jwe nan pa l. Sa rele twonpe, sa rele fè lajan pa pwòp. Se mwen se mwen k pral fè kanal pou li, se pa li k ap fè kanal mwen, mwen menm m pa t ap asepte sa. Si se li ki ta pral fè kanal mwen m pa t ap asepte sa. Ya se mwen k pral jwe nan reyon dèyè l e pa li k ap jwe nan reyon dèyè pa m. Rapid la pap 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 m fè 30 mil goud. 30 mil goud fasil. Bon li te mèt te di m te fè l 2 fwa 30 mil goud m ta fèk sòti la ou menm. Ou ka jwenn Men konsa tou wap rive nan lari a wap twonpe m a nenpòt moun la. M pap twonpe w a nenpòt moun. Ou na fanm, ou na gason, ou na lavi, Pa di sa konsa, pa di sa. Pa di sa monchè ah. Tande konprann mwen menm. Map di w la, jwè m di w la, e map just fè sa epi yon sèl fwa moun nan pap just konnen m, pap konèt moun nan ankò, epi tout bagay fini menm. Jwè m di w la. Si w pa dakò, èske map fè l bagay sa? Si w pa dakò map fè l. Map fè l. Kisa li la? Oswa, m pran rad mwen yo, m amase yo mete yo nan yon ti pakèt. Oswa, ou kite bagay sa. Kisa map kite? Mwen pa dakò lajan pa pwòp sa yo, m pa dakò. Ki lajan pa pwòp? Masisi, mwen pa dakò anyen. Depi moun anvi fè yon bagay, yo gentan konnen ide a nan tèt. Bon, m pa vòlè pou di lajan pa pwòp ou menm. Sa w di la? Antouka, mwen m di w sa deja, mwen m M ap pran kòb la, mwen, m ap pale ansanm avèk nèg la. E m pa dakò pèdi w, monchè. M pa siyen pou m kòmsi pou m pase mizè, men. M pa siyen kòmsi m pa. Ou son moun ki pa gen ide gran nèg. Ou pa gen ide gran nèg, ou pa gen ide gran nèg nan tèt ou menn. Si w te gen ide gran nèg nan tèt ou, kòmsi w t ap di konsa, a, li pa mal non, ide a pa mal non. A, bagay nan moman la, bagay sa yo, jan peyi a ye la, moun pa ka soti al travay, se kòmsi nou lanfè moun ye, bagay sa yo, pran ni. Men w ap di m non, bagay sesi pou lòt bò. Non, mwen, èvè jan m ap pran kòb la, m pa kite 30 mil goud la ale non. M serye la. Men ou dakò, ou dakò m ale? A, m ap pran kòb la. Ou dakò m ale? M gen, nèg la te ban m nimewo telefòn ni, nèg la te ban m. Ou dakò m ale, wa? Nèg la te ban m nimewo telefòn ni, m ap jòsman rele nèg la, m ap di nèg la sa m, sa l te di a, m dakò mwen m ap fè l. Ou konprann? Oh, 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 sa w pa ka konprann nan la. E pa m pa renmen moun, e pa w ap ban m mouvman moun pa eklere monchè, sa w ap ban m la. W ap ban m mouvman moun pa eklere men. Ou dakò m ale, mwen m pa wè l ansanm avè w. Sa vle di ke si n ap viv nan yon kay ansanm avè w, m ap viv nan yon kay ansanm avè w, ou vini, tout sa w bezwen e li pou fè. Non, bagay yo pa mache konsa, e ke nou bagay la pa mache konsa. Ah, w ap ban m mouvman. Men si yon moun t ap ba w milyon pou fè jan de bagay sa, ou ta di non, w p ap fè l, ou p ap fè l. Milyon wi. Milyon ou tou gran nèg. Mwen m pa siyen, m pa siyen pou mwen, m nan kay pa m pa siyen pou m mouri malere, mwen m di w sa. Èvè jan mwen m di w si e te konsi kòmsi e te nan reyon dèyè m, moun nan te di m t ap jwe, la m te m pa t ap dakò. Men kòmsi mwen pral jwe nan pa l la, e nan segond la kòmsi m ap jòsman fè sa, m pa wè rezon la kòmsi pou pa dakò la bagay sa pou ap fè tout tolalito sa yo. Mwen èvè jan, so mwen m ap fè l mwen, mwen. Ma yon moun, moun nan pa ban m enpòtans, sèl sa l vle, sèl sa l vle, sèl sa l dakò fè pa l. Ou dakò twonpe m? Sa pa rele twonpe. Sa pa rele twonpe. Vini, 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 vini. Sa pa rele twonpe. Vini monchè. Ah. Ah, gen men, ou deja tou masisi la. Ou pa p gade m la la. Ah, pa fè m bay sa. Pa fè m bay sa. Kiyès ki masisi a? Pa fè m bay sa. Oh, oh. Ou pa wè, gad, bon masisi epi m gen yon la. Ou pa wè fanm mwen pran, pa fè m bay sa monchè. On desman, on deal m di w m ap jere monchè. On deal. Ebyen, si w dakò fè l, pa ide a nan tèt ou. Se on deal. Ou pa konn on deal? Ban m di w, lè yo bay moun jwe on wòl nan on fim, lè yo bay moun jwe on wòl nan fim, on wòl masisi nan on fim, èske moun nan masisi vre? Non, li pa masisi. Yo bay moun nan jwe, yo bay moun nan jwe, yo bay moun nan jwe. Moun nan tèlman jwe la jwe, men moun nan pa fè bagay yo. A men fè kòmsi se te jwe m t ap jwe tout bagay sa yo. Fè kòmsi se jwe m t ap jwe. Apa pou tounen la ankò. Kòmsi, kòm kanmenm, e lakay mwen m ap tounen, n ap vin byen pase avèk 30 mil goud la men. 30 mil pèsos ou 30 mil pèsos. Oh, imajine w bagay sa yo. Avè m. Oh! 30 mil pèsos a, 30 mil pèsos a p ap bon pou ou tou menn. L ap bon pou ou. M konnen w te pi entelijan ke sa a. Monchè, ou pa ka, ou pa entelijan. Ou pa entelijan. Ah, dakò, m konnen li dakò, wi, li dakò bagay sa. Ah, pa manyen m, ah, mwen pa renmen moun jan de bagay sa yo manyen m papa, pa manyen m, pa manyen m. Ah, te gentan gen lè w fache a. Ah, monchè, mwen, m konnen w t ap just mande w dakò, epi sa nou di a tout bagay fini, men, ah. Kounya peyi pa bon, nèg masisi, sa w te panse k serye a, e yo k pa bon, e yo k pa bon. Tandis ke wa moun nan yon kay ou pa konn ki nasyon moun nan, ki nasyonalite moun nan, moun nan men kounya moun nan vle se fè masisi kounya. Men si m konnen peyi a pa bon, men se pa sa sèlman ou ke dwa chwazi fè. Ou chanje ide wi, nou dakò? Ou dakò? Nan ki ide m te ye? Nan ki ide m te ye? M pa di w mwen. M pral rale, m pral rele moun mwen yo la, m di konsa, rele yon machin la, m pran tout afè m yo, m ale, paske se konsa w ap fè bagay yo, pou w ap vin pwofite a lajan w yo pou kò w, m pa nan lajan masisi mwen menm. Ke masisi, sa m pa renmen avè w la, wè sa l te ye la aah. M pa nan lajan masisi ak moun. Ann ale, ann ale, ann ale, m di ti malous, m pran w la, m byen pran w la, w ap mate, w ap ponpe, Frape w 2 fra la, bagay sa. M pa nan bagay sa 2 fra, 2 fra. Ann ale di ti malous, m al dèyè kamera m. Kote w mete l?